Pandan wikenn nan, genyen yon ensidan grav ki rive ekip Klass la ansanm avèk Bedjine Kadilak. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou kapab pale w de sa k ap pase nan reyalite etchanmay la. Medam, mesye, pandan wikenn nan, Kadilak ki pral fè yon sòti nan mikwo Konpa Evens kote li menm li pral pale de ekip Klass la, se ke ki pa janm asepte pou yo kapab jwe avan. E, medam, mesye, aprè deklarasyon sa, se ke anpil moun pral poze kesyon sou deba de jwe avan. E anpil animatè k ap gade sitiyasyon an, yo di, se pito se melomàn yo ki pral ap soufri de sitiyasyon sa. Paske gen anpil djaz ki deside pa jwe ak lòt ankò. Medam, mesye, pami djaz sa yo, gen Kreyòl la ki te fè yon sòti deja sou Maestro Richie. Kote l te di, Richie pa janm asèpte pou l jwe avan. Li toujou vle se ou menm ki pou jwe avan. Menm si w te fenk gen albòm ki sòti, e menm si w pa t gen albòm ki sòti, li toujou vle se ou menm ki pou jwe avan, se ke li menm li p ap jwe avan. Se ke Klass toujou vle se li menm ki pou jwe an dènye. Medam, mesye, pandan wikenn nan Kadilak, li menm ki pral fè sòti sa, e tout moun ki ap gade, yo di, franchman, se ke se yon pwoblèm sa ye. Ebyen, Kadilak pral esplike pou l di ke se ke pandan wikenn nan, e li menm ansanm avèk Bedjine ki te gen yon bal ki afiche ansanm avèk ekip Klass la, se ke kote yo ta pral jwe ansanm, ebyen, te gen yon ti pwoblèm kote Bedjine pa t gentan jwenn vòl a tan, ebyen, lè Bedjine te rive, distans pou l gentan prepare l pou l kapab moute stage, ebyen, lè a te gentan ap epize. Ebyen, sa k pase? Ebyen, Kadilak an pèsòn, kote li menm li ta pral fè apèl a Maestro Richie pou l te kapab di l, ebyen, nou menm nou gen yon ti pwoblèm, se ke ou menm ou mèt monte jwe avan, nou menm n ap jwe an dènye. Se ke Kadilak ak Bedjine, y ap fèmen bal la. Maestro Richie di, pa genyen kaka konsa. Ebyen, se Maestro Richie ki di l, se pa mwen menm ki di l, se ke sa se deklarasyon Kadilak, se ke li menm li deklare ke l tande ak de zòrèy li, se sa Maestro Richie di. Medam, mesye, se yon sitiyasyon ki vrèman kritik nan etchanma la. Ebyen, lòt kote, plis detay kote ki genyen nan etchanma la, sa k pase, ebyen, Dadou Dys li menm ki pral fè yon tèl deklarasyon kote li pral di ekip Klass la ta va some l, kote ekip Klass la, se ke yon deklarasyon Dadou Dys te fin fè, ebyen ekip Klass la pa rive asèpte a deklarasyon sa, ebyen sa w tande la se ke yo pral some Dadou Dys e kote 2 mesye sa yo, yo menm yo pral gen pou parèt devan lajistis. Ebyen, se ke Dadou Dys, tout moun konnen ki toujou ap fè de deklarasyon sou ekip Klass yo, e se si kote li menm li toujou tou prèt pou l pale de Maestro Richie, li toujou prèt pou l pale de Pipo. Ebyen, sa k pase nan deklarasyon Dadou Dys li menm li te fè, ebyen, ekip Klass la rive pa dakò, e sa w tande la, yo pral fè apèl a Dadou Dys, ebyen, dosye a rive devan Pilat. Se ke dosye a devan lajistis. Medam, mesye, se yon kesyon de Klass ki te gen pou te jwe yon bal nan New York City. Ebyen, sa k pase, bal la pa rive fèt. Ebyen, Dadou Dys li menm, li tyen aske se ke ekip Klass la, yo remèt kòb sa. Ebyen, jiskaprezan, dosye kòb sa gen yon tole k ap fèt sou li. E se si anpil animatè pale sou li. E fanatik yo menm ki te gentan depanse kòb yo, e anpil nan yo ap ret tann kòb yo retounen vin jwenn yo bak. Ebyen, medam, mesye, se sa sitiyasyon ye, se ke manadjè Hervé Bachet ki se manadjè Klass la, li menm li te reyaji sou sitiyasyon sa, e kote manadjè li menm li ta pral menm fè deklarasyon pou di ke li menm li pèdi kòb tou. Ebyen, se ke se sa sitiyasyon ye, se ke nou menm nou toujou la pou n kapab rete w enfòme e pou di w kisa reyalite etchanva la ye. Nou di w mèsi. Ebyen, deja se 2 enfòmasyon sa yo k ap domine aktyalite a, se ke se ekip Klass la ki ta va some Dadou Dys, e lòt kote Kadilak ki fè yon sòti sou ekip Klass la, e se si kote Kadilak li menm li pral menm pale de yon deklarasyon Maestro Richie fè. Ebyen, n ap kwaze nan yon lòt videyo, ou menm k ap gade, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa pou w ka toujou jwenn chak videyo n ap lage sou li. Nou di w mèsi, a la pwochèn.